Mwen salye w menm k ap tande m nan moman sa a e mwen di w byenvni sou chanèl lan. Si se premye fwa w patisipe avèk nou, non pa m se Loudjie. E sou chanèl sa a nou pale de tout sa ki gen rapò avèk Labib, relasyon w avèk Bondye, relasyon w avèk ou menm, relasyon w avèk lòt moun. E si w santi tèm sa a se yon tèm ki te ka enterese w, m ap envite w pou abòne a chèn nan, konsa ou p ap pèdi ankenn videyo ke mwen va mete chak semèn. Jodi a, mwen vle pale avèk ou de enpridans lanmou Bondye. Diksyonè Larousse defini enpridans tankou yon bagay kòmsi ke ou ka fè san panse, yon bagay ke lè w fè l ou pa panse avèk konsekans li. An fransè, sinonim ni se audacieux, se hardi, se oze, ok. An anglè nou ka rele li reckless. E an espanyòl nou ka di li imprudencia. Lè m ap pale ou de enpridans, mwen p ap pale ou nan yon sans kòmsi ki negatif, men nan sans pozitif enpridans lanmou Bondye pou nou. Nou ka wè se yon bagay ke Bondye ban nou san panse, san reflechi, kote ke li oze, kote ke li odasye nan lanmou ke li ban nou, kote ke li pa panse avèk konsekans li. A Bondye sa pa enterese l ke li renmen w e ke l ap tann ke ou renmen l an retou. Oubyen li renmen w paske li panse ke li ka jwenn yon bagay nan men w. Non, li jis leve yon bon maten, li di ke mwen renmen tout moun e ke mwen voye pitit mwen pi renmen an mouri pou tout moun. Se enkreyib lanmou Bondye pou nou. Pafwa, ou ka di ke mwen konnen Bondye renmen m. Ok, Bondye renmen m, mwen konnen Bondye renmen m. Men mwen pa konnen si w janm chita pou panse an pwofondè a lanmou sa a ke Bondye genyen pou ou an, a pawòl sa a ke ou ka wè nan tout Labib depi Ansyen Testaman an jiska Nouvo Testaman an, se yon bagay ke ou ka wè nan chak paj nan Bib lan, lanmou Bondye pou lèzòm. Men èske ou janm chita, ou reflechi an pwofondè, ou medite sou lanmou sa a? Petèt ke w ap gade m kounye an, ou pa kwè nan Bondye, oubyen ou pa fin twò si de lanmou sa ke m ap pale w nan moman an. Men mwen vle ke w konnen ke nou gen yon Bondye ki renmen nou anpil, yon Bondye ki dispoze e disponib pou l fè nenpòt bagay pou nou, kèlkeswa konsekans li te ka genyen, kèlkeswa repons nou te ka ba li an retou. Maten an, pandan ke mwen t ap fè devosyonèl mwen, epi pandan mwen t ap adore, mwen tonbe sou yon mizik ki rele Reckless Love of God. E ke, si nou vle, m ap mete mizik sa a pou nou nan deskripsyon an. E ke, m pa konnen, nan mwen, kòmsi fè yon klik. E ke mizik sa a, mwen tande l avèk yon lòt zòrèy. Oubyen, m ka di ke mwen pran konsyans de mizik sa a, kòmsi mwen pran konsyans de lanmou Bondye pou mwen, mwen pran konsyans de jan lanmou Bondye enpridan pou mwen, e ke mwen santi nan kè m ke m te sipoze pataje sa avè w jodi a, e ke mwen pral site kèlke vèsè kote ke m ap envite w pou w ale avè m, pou nou wè, gen plis de 200 vèsè nan Bib lan ki pale de lanmou Bondye pou nou, men jodi a m ap jis pataje kèlkezen avè nou, ok? Nou prale nan Izayi 49, vèsè 5, kote ke Bondye ap dekri lanmou li pou nou. Li di ke, èske yon manman ka bliye yon pitit ke l ap bay tete? Petèt ke w ap gade m nan moman sa a ou gen pitit, e m ap poze w kesyon an, èske w ka bliye pitit w ap bay tete an? Oubyen èske ou ka bliye yon pitit ke ou pote 9 mwa? Se kesyon sa a, kòmsi Bondye ap poze nou nan pasaj lan, e ke pi devan li di nou ke li genyen non nou ekri nan pla men li, ke nou enpòtan pou li, ke li renmen nou anpil. N ap pran yon lòt pasaj ki se Izayi 43 vèsè 4, li di, M ap bay nasyon nan plas ou, m ap bay pwosperite pou ou menm, paske mwen renmen w anpil. An nou kanpe la yon ti moman e ke ann imajine sa, ke ann di ke pou mwen menm sèlman, Bondye ka bay yon nasyon. Nou konn kisa yon nasyon? Yon nasyon siyifi yon peyi, siyifi yon pèp. Se kòmsi nou rete jodi a, nou di ke Bondye ap bay, on egzanp, tout Etazini pou sèl mwen menm, oubyen Bondye ap bay tout Ayiti pou sèl mwen menm, oubyen m pa konnen, Bondye ap bay tout Lafrans pou sèl grenn mwen menm. Kòmsi, m pa konnen si nou konn pran tan pou nou imajine pwofondè lanmou sa a ke Bondye genyen pou nou, se yon bagay ki vrèman waw! M jis pa ka imajine l. Ebyen se mòd Bondye sa ke nou genyen, se mòd lanmou sa nou genyen ki vini de Papa nou. E n ap site yon lòt vèsè ki se Jan 15 vèsè 13 ki di ke. Pa gen lanmou ki ka konpare ak lanmou yon zanmi ki bay lavi l pou lòt zanmi l lan. E kòmsi, an nou jis repase pasaj sa nan tèt nou, ke ou prefere mouri nan plas yon zanmi w, ke ou prefere mouri nan plas yon fanmi. Se kòmsi yon manman, kòmsi manman yo ka plis konprann pi byen sa m ap di an. Se kòmsi ou di ke pito nenpòt bagay pase m e ke anyen pa pase pitit mwen. M ap pale ou la nan sans lanmou kote ke Bondye pran yon desizyon pou li renmen nou, kèlkeswa jan nou ye, kèlkeswa sa nou fè, kèlkeswa lwen ke nou ale. Bondye renmen nou menm jan an. Bondye toujou la ap tann nou avèk bra li ouvri, ap tann nou pou li ban nou akolad, pou li bo nou, pou li di nou ke mwen renmen ou, ou se pitit mwen, pa gen anyen ke ou ka fè ki ka fè ou pèdi lanmou sa. Se yon bagay ki enkwayab, mwen pa konnen, petèt ke ou ka fèt nan legliz, ou ka grandi nan legliz, ou ka gen 2 ane nan legliz, ou ka genyen 1 an nan legliz, ou ka gen 2 jou nan legliz, men kèlkeswa tan ou gen nan legliz, kèlkeswa tan ou genyen depi ke ou konn pawòl Bondye an, men èske ou janm pran yon moman pou panse ak lanmou Bondye pou ou? Èske ou panse ak lanmou sa lè w nan yon sitiyasyon difisil, lè w pa wè devan w oubyen w pa wè dèyè? Èske w panse avèk lanmou sa? Li di ke si nou menm ki mechan, nou konnen pou n bay pitit nou bon bagay, konbyen li menm li va bay bon bagay a moun ki mande l Lespri an? Èske w janm panse avèk pawòl sa yo? Se yon bagay ke yon moun pa ka konprann jan Bondye renmen nou. Se yon bagay ke yon moun pa ka dekri jan Bondye renmen nou. Èske ou konnen valè w nan zye Bondye? Èske ou konnen gwosè lanmou Papa w gen pou ou? Ekri kesyon sa yo jodi an, epi poze tèt ou l. Lòt kesyon mwen vle poze w, Kisa ki ka separe nou de lanmou Papa a gen pou nou? Nou prale nan Women 8, vèsè 38 epi vèsè 39 pou nou wè sa li di. Ni lanmò, ni lavi, ni menm zanj yo, waw, ni menm zanj yo. Zanj yo ki se de èt ki la nan pye Papa a, k ap fè lwanj pou li maten, midi, swa, 24 è sou 24, 7 sur 7, ap fè lwanj pou li. Li di ni zanj yo, ni lanmò, ni lavi, ni ankenn denominasyon, ni fòs ki anlè a, ni fòs ki anba tè a. Pa gen ankenn kreyati ki ka separe nou de lanmou Bondye Papa a gen pou nou. Li di nan 1 Korentyen chapitre 2 vèsè 9, pa gen je ki ko wè, pa gen zòrèy ki ko tande, ni pa gen kè ki ko santi ni konnen tout sa Papa sere pou moun ke li renmen yo. Èske w ka imajine sa? Nan tout sa n ap wè nan mond antye, nan tout sa nou viv nan vi nou, nan tout sa nou tande nan vi nou, nan tout sa nou li nan Bib lan, tout gwo pwodij ke nou wè nan Bib lan, nou menm wè nan Bib lan ke Jezi resisite dè mò, pou mwen m pa kwè genyen pi gwo mirak ke sa ke yon moun resisite. Nou wè tou ke li di nou, pa gen je ki ko wè, pa gen zòrèy ki ko tande, ni pa gen kè ki ko santi tout sa Bondye genyen pou moun li renmen yo. Èske nou ka konprann pwofondè lanmou Papa nou pou nou? Kisa ki ka separe nou de lanmou sa a? Li di nan 1 Jan chapitre 3 vèsè premye ke gade gwosè yon don Bondye fè nou. Li rele nou pitit. Wi, nou se pitit. Men, èske ou konsidere w kòm yon pitit? Èske w ap viv kòm yon pitit? Èske ou konnen gwosè lanmou papa w genyen pou ou? Sa se yon gwo kesyon pou w ta poze tèt ou jodi an. Poze tèt ou, kisa ki ka separe w de lanmou papa sa a? Èske jodi a m ap viv tankou yon pitit? Èske mwen konpòte m tankou yon pitit? Èske m ap espere tankou yon pitit? Yon timoun, li pa vrèman gen anyen pou l okipe li, li jis kriye, manman an konnen pou l ba l lèt. Li poupou, manman an konnen pou l netwaye l, li pipi, manman an konnen pou l chanje daypè an. Sa enkli yon bagay, sa enkli pou depann de papa w. Èske jodi an ou depann de papa w? Èske jodi an ou santi w ou repoze nan papa w? Paske pa gen anyen reyèlman ki ka separe w de lanmou sa. Men èske w ap viv plènman lanmou sa jodi an? Nan moman pandemi sa, mwen gen anpil zanmi otou de mwen menm. E menm mwen menm tou, poukisa m ap pran pòz ke mwen pafè? Non, pa gen pèsòn ki pafè. Nan moman pandemi sa, kote nou tout anndan kay nou, kote ke gen yon pakèt bagay k ap pase nan mond lan, pwoblèm rasism, manifestasyon, vyolans. Pafwa, ou ka rive nan mitan nwit lan, ou kouche sou do, ou pa ka dòmi, e ke ou santi ou depresif, ou santi ou sèl. Oubyen, petèt ke jodi an, ou pa gen yon moun pou pataje vi w, ou santi w ke ou sèl, ou santi w ke ou pa gen pèsòn, ou santi ke ou manke yon moun nan vi w, ou santi w vid, ou santi ke ou pa kapab ankò paske vi an ba w twòp pwoblèm. Men mwen vle ou konnen jodi an, ke ou gon moun avèk de bra louvri k ap kriye nan pye w, k ap sipliye w, k ap di w, vin jwenn mwen, m ap tann ou, bra m louvri pou ou. Nan Jak, Bondye di ke li renmen nou avèk jalouzi, ke li renmen Lespri ke li mete nan nou an avèk jalouzi. Sa siyifi ke li renmen nou tèlman ke li vle nou pou li menm sèl. Lè m di pou li menm sèl, sa vle di konsa, pou konsakre w tout vi w avèk Bondye, w ap fè vèy de nwi, w ap fè jèn tout lajounen. Non, pa nan sans sa a. Men m ap pale w de yon relasyon avèk Bondye. M ap pale w ke lè w santi kòmsi vid sa, lè w santi ke ou sèl konsa, poukisa ou pa eseye fè sa? Ou pa kòmsi jis di, Papa, mwen santi m sèl, mwen santi m vid. M ap mande w jodi an pou ban m yon akolad, pou sere m nan bra w. M ap mande w pou ranpli vid sa ke w gen nan mwen an avèk Lespri Sen an. Wi, mwen konnen ke se nòmal, pa gen anyen de mal nan santi w depresiv oubyen nan santi w sèl. Men ou gen yon papa, ou gen yon papa ki sansib pou ou, ou gen yon papa k ap tann ou, ou gen yon papa ki dezespere pou ou jodi an. Ou gen yon papa ki dezespere pou atansyon ou jodi an. Kisa w ap fè a sa? Kisa w ap fè a sa? Gen yon sòm ke mwen renmen anpil, ki se Sòm 139. M tèlman renmen sòm sa, mwen menm ba li non. Mwen rele li Entimite avèk Bondye. Sitou vèsè 4 a vèsè 12, kote ke salmis lan ap dekri ke kisa mwen ka fè pou m echape ak lanmou, kisa ke mwen ka fè pou m echape ak fas ou, ak men ou sou vi mwen, ak zye ou kòmsi ki fikse sou mwen, ki gen kontwòl tout sa m ap fè. Ann tande. Vèsè 4 la di konsa, Menm yon mo potko sou bouch mwen, Senyè, ou te gentan konnen l. Li di ke, ni devan m, ni dèyè m, Senyè, w ap sere m nan bra w, e ke men ou sou mwen. Li di konsa ke se yon konesans ki misterye, ki depase m, ke mwen pa kapab konprann, ke mwen pa kapab rive pou m kenbe l. Li di, kibò mwen ka ale lwen de souf ou? Li di konsa, kibò mwen ka ale lwen de fas ou? Li di ke menm si m monte nan syèl lan, ou la. Li di, mwen kouche nan lanfè, ou la. Li di ke mwen fè zèl, mwen vole a lowò pou m ka rete anlè lanmè a. Li di, la ankò, Senyè, men ou ap kondwi mwen. Li di ke men ou ap kenbe mwen. Li di ke petèt ke mwen ka efondre nan tenèb lan e ke tout limyè otou de mwen menm vini fè nwa. Li di menm nan tenèb w ap jwenn mwen, paske tenèb lan l ap vin limyè lè ou la. Waw! M ap envite nou, lè nou gen yon ti tan pou n li sòm sa. Se yon sòm ki vrèman emouvan. Se yon sòm ki waw, jan mwen di nou an, ki mennen w nan yon entimite avèk Bondye, ki reyèlman fè w santi ke pa gen anyen ki ka separe w de lanmou Papa w gen pou ou, pa gen anyen ke ou ka fè ki ka separe w de lanmou sa Papa w gen pou ou. E si pa gen anyen ki ka separe nou de lanmou sa, si Bondye renmen nou tèlman, men poukisa nou menm nou pè? Poukisa nou menm nou pè bay Bondye yon ti kras nan tout sa ke li ban nou gratis? Li renmen nou gratis, li ban nou salvasyon gratis, li pwoteje nou gratis, li ban nou lavi gratis, souf n ap respire an gratis. Poukisa nou menm nou pa ka remèt li yon ti kras nan tout sa an retou? Li pa yon obligasyon, men Men yo rele sa rekonesans. E nou gon pwovèb kreyòl ki di rekonesans pa janm lachte. Poukisa nou pa ka ba li yon ti gras an retou? Nan 1 Jan, chapitre 4, vèsè 18, li di lanmou pafè an, li mete deyò tout sa ki pè. E ke si jodi an ou santi ou gon pè, ou santi ou gon retisans nan kè ou pou w sèvi Bondye oubyen pou w gon relasyon avèk Bondye, paske ou gendwa fèt legliz, ou gendwa pral legliz pandan tout vi w, ou gendwa fidèl ki plis fidèl legliz lan, ou gendwa sè ki plis sè legliz lan, ou gendwa sè levanjil k ap fè vèy de nwi chak swa, men ou pa gon relasyon avèk Bondye. Se yon videyo pou m ta fè pou nou apa, men m ap ba nou yon ti kras nan sa m vle di an. Gen yon diferans lè w gen yon relasyon avèk Bondye avèk lè w gen yon relijyon avèk Bondye. Ou gen dwa pral legliz ou chak dimanch, ou bay ladim ou, ou fè jèn, ou fè tout sa w gen pou fè. Ou pa gen yon relasyon avèk Bondye, ou gen yon relijyon avèk Bondye. Yon relasyon avèk Bondye, se yon entimite li ye. Se pase tan avèk moun nan, se konnen moun nan, se sèl ak moun nan. Se sa ki entimite. Ou gen dwa gen yon relijyon avèk Bondye pandan tout vi w, men ou pa t janm gen yon relasyon avèk Bondye. Mwen fè anpil tan nan vi m, mwen ka di lamajorite nan vi m, mwen te gen yon relijyon avèk Bondye. Men lè m kòmanse gen yon relasyon avèk Bondye, sa chanje tout vi m konplètman. Èske w gen yon relasyon avèk Bondye? Se sa m vle fè w konnen jodi an. Lanmou pafè an, li mete deyò tout pè. Pwovèb 21, 21 di nou ke moun k ap chèche lanmou ap jwenn lavi, ap jwenn onè, ap jwenn pwosperite. Kisa w ap chèche jodi an? Kisa w ap chèche jodi an? Petèt ou ka ap chèche lanmou, men èske w ap chèche sa ki vrè lanmou an? Paske gen yon diferans ant lanmou ke mond lan ofri nou an, lanmou ke nou santi an, ki se yon bagay ki efemè, ki se yon bagay ki pasajè, ki se yon bagay kòmsi, ki se kòmsi dife nan pay, jan nou ka di an bon kreyòl lan, ki se yon bagay ki vini pou yon ti moman, men aprè, lè tout pawòl anpil lavi an kòmanse antre, li ale. Oubyen w ap chèche lanmou tout bon an. Lanmou sa a, ki se lanmou tout bon an, se yon sèl kote nou ka jwenn li. Se nan Bondye. E jodi an, m ap envite w pou w fè yon chita, pou w medite sou tèm sa a. Pou w medite sou lanmou Bondye pou ou, pou w medite sou relasyon w avèk Bondye. Kisa w ap fè avèk lanmou sa a? Kisa w ap fè avèk lanmou sa a ke Bondye Papa ap ofri w lan? Kisa w ap fè ak sa? Mwen di w mèsi paske w te gade videyo sa a. M ap envite ou pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, yon moun ke ou panse l te ka ede. E ke pa ezite kòmante, pa ezite ban m yon pous ble si w renmen videyo an. E m ap di w a la pwochèn. Porte bien.